Salut, bonsoir, bonjour. Sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Yon gran salitasyon spesyal a tout nouvo e ansyen abone m yo. Mwen salye nou trè fò anba gras Bondye a. Kèlkeswa moun nan depi w ap viv se gras Bondye. Bondye gran l fidèl. Si l te fè sa pou Jòb, malgre Jòb t ap soufri nan difikilte l yo, li pa t janm sispann renmen Bondye e lapriyè Bondye pandan ke l nan difikilte. E Bondye, aprè l te vin, Jòb fin geri, li sot anba soufrans, e Bondye te vin miltipliye benediksyon li. Bon, nou wè frè James avèk sè Djouna pandan ke yo t ap fè yon ti sòti, yo ap mache, ebyen nou wè e ti sèvyèt sè Djouna, dij, ki tonbe li ta pral dèyè l e l di frè James kanpe la pa mache epi frè James li menm nan moman l al mache l al kase tèt li nan poto a pandan ke li pa wè. Ebyen nan moman sa m kapab di se Bondye ki ap fè travay li toujou paske frè James t ap vin wè. Ebyen nou wè sè Djouna kanpe li di oh Bondye m pa pran bagay sa ankò fòk Frè James wè nan moman la fòk frè James wè. Oh sè Djouna mete lafwa li mete lafwa li li aji fwa l pou ke l di frè James ap wè jodi a menm. E nou wè sa te fèt kanmenm li te fè sa te fèt Bondye te fè sa pou li Bondye pat kite l pase wont nan moman la. Nou wè sè Djouna te vin dekouraje l lage kò l atè. Oh sa te vrèman e bèl waw m renmen pati sa. Sentespri t ap move. Sentespri t ap move e frè James arive wè. Donk, n ap swiv, n ap tann epizòd 55 ki pral gen bagay paske frè James li wè. E anpil moun t ap tann sa. Se yon gras, se yon favè. Nou di Bondye mèsi pou frè James. Ok. Frè Jacky menm, li panse l te ka tou al fini avèk frè James pandan ke li avèg. Men Bondye te kite sa rive paske l t ap teste fwa frè James pou l wè ki nivo levanjil la. Bondye te ka kanpe l di frè James p ap avèg, men l kite sa fèt pou non l e pou glwa l, pou volonte l. Frè James li wè. Ok, Frè James li wè. Ebyen, se sa ke nou t ap tann, anpil moun t ap tann, anpil moun t ap priye pou frè James li wè. Ebyen, frè James li wè, e nan epizòd 55 la, nou pral wè mèvèy, nou pral wè sa k pral genyen, n ap tann epizòd 55, 56, 57, pou nou wè kòman sa pral dewoule, paske kounya se maryaj n ap tann. Nou t ap tann pou frè James wè, kounya se maryaj n ap tann nan moman la. Ke Bondye beni nou, ou menm ki t ap tande analiz sa, ou menm ki t ap tande m avèk atansyon. Ke gras Bondye kouvri nou. Ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi e pou sove nanm ou, pou viv byen devan pwisans dyab la, pou sove nanm ou, aksepte Jezi. E si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè pou ankouraje travay la. Ou menm ki poko abone, abone avèk chèn YouTube sa, peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate videyo ki n ap lage yo, pou se premye moun ki ap resevwa videyo ki n ap poste yo. Ke gras Bondye kouvri nou, ke nou rete anba san Jezi a. Bondye beni nou, rete anba gras Bondye. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil nan Jezi. Se te frè Duckens on the Louis, Duckens Production. One love pou nou. Bye!